Madam, mesye, bonjou, bonswa, ou branche Info 9, se emisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote ou branche, nou di ou byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Jodi a, nou pral eseye rapousuiv avèk yon refleksyon sou, ebyen, disparisyon avèk asasina 2 jèn dansè yo, asavwa Sébastien Petit e Nancy Dorléan. Genyen Lapolis Nasyonal Dayiti, ebyen, ki te deklare genyen yon ankèt ki louvri, ebyen, pou l retwouve moun ki prensipal otè krim nan. Nou pral wè sa ansanm, e nan ki pwen ankèt la ye. Genyen tou vag reyaksyon yo ki pa sispann tonbe pa rapò a kesyon, ebyen, plizyè dekrè avèk nouvo kòd penal, ebyen, prezidan Jovenel Moïse pibliye a, e anpil sektè nan sosyete a, nou pral wè pozisyon legliz pwotestan, legliz katolik avèk divès lòt sektè nan sosyete a sou kesyon kòd sa a ak dekrè yo yo kalifye de imoral. Genyen kesyon eleksyon nan peyi Repiblik Dominikèn, ebyen, se kandida e pati revolisyonè modèn nan opozisyon an, Luis Abinader, ki li menm ranpòte eleksyon yo fas a prensipal konkiran li ki se González Castillo, ki li menm se lidè PLD, Pati Liberasyon Dominikèn. Oditè, telespektatè, chè entènot, ann atandan nou ap retounen nan enfòmasyon yo, n ap envite w kontinye branche, kontinye abòne w avèk kanal enfòmasyon san fòs kote a, de manyè aske nou kapab kontinye pote bon jan enfòmasyon fre, klè kou dlo kòk pou ou. Jan nou anonse w li, oditè, telespektatè, n ap kontinye jodi a avèk yon refleksyon, ebyen, sou kesyon disparisyon avèk asasina 2 jèn dansè yo ki se Nancy Dorléan e Sébastien Petit. Ebyen, nou konnen, nan dat 23 jen ki sot pase a, madi 23 jen, ebyen, 2 jèn dansè sa yo, ebyen, ki te ale nan yon repetisyon nan Petyonvil avèk atis Misty Jean, ebyen, yo te disparèt aprè yo te fin patisipe nan rankont sa a. Ebyen, yo te disparèt, pa gen moun ki konnen kote yo pase. E nan dat madi 23 jen an, ebyen, se 3 jou aprè lapolis ta pral jwenn kadav 2 jèn dansè sa yo, ebyen, boule nan zòn nan komin Taba. Ebyen, se bag, yon bag ki te nan dwèt Nancy Dorléan, avèk yon fo zong ki te gen yon koulè, yon koulè tent ki te sou li, ebyen, ki ta pral pèmèt yo rekonèt ke efektivman se 2 moun sa yo, yo jwenn boule, yo jwenn krankrannen nan zòn Taba, nan zòn wo Taba. Donk, jedi 2 jiyè ki sot pase a la, ebyen, swa 9 jou aprè, lapolis ta pral anonse, pa vwa pòt pawòl li annapre a, Garry Desrosiers, ebyen, ke yo prèske bout avèk ankèt la, yo bout a 90 pousan de ankèt la, yo rete sèlman 10 pousan pou yo fini ak ankèt la. E eleman sa a, ebyen, ke yo estime yo akize kòm prensipal, kòm ta prensipal otè krim sa yo, ebyen, li rele Robert Harry Bretou. E se menm jedi a, yo te mete yon manda darestasyon dèyè sitwayen sa a, Robert Harry Bretou, ke yo ta sispèk nan asasina sa yo, men yo mete yon manda darestasyon dèyè misye. Yo konfiske yon machin misye ki se yon Toyota Hilux, e ke yo jwenn yon sibstans ki sanble ak tras san ki anndan machin nan, e lapolis di ke yo deja konfye dosye a a DCPJ, ekspè nan DCPJ, polis syantifik, pou yo fè prelèvman ki pral analize pou konnen kisa sibstans sa ye, e si pa aza efektivman se ta tras san 2 moun sa yo ke yo ta jwenn nan machin nan. Donk yo pral etidye kesyon ADN yo pou konnen efektivman èske se yo ki ta nan machin nan. Donk, ankèt la ap rapousuiv. Jodi a, se 4 jou aprè, yo di lendi 6 jiyè, se 4 jou aprè lapolis te fin anonse ke, ebyen, ankèt la prèske bout. Èske li prèske bout vre? Nan konbyen de tan l ap bout? Èske nou dwe tann yon menm senaryo nan divès ankèt lapolis konn anonse? Nou sonje ka disparisyon fotojounalis Vladjimir Legagneur ki te fèt nan dat 14 mas 2018 nan Gran Ravin, ebyen kote lapolis, misye te ale, Vladjimir Legagneur t al fè yon repòtaj nan Gran Ravin kote misye pa janm tounen jouk jounen jodi a, ebyen lapolis ta pral monte nan Gran Ravin al fè ankèt, kote nan dat 28 mas 2018, 14 jou aprè disparisyon fotojounalis la, ebyen yo te genyen ansyen direktè depatmantal Lwès polis Pòtoprens lan, mesye Berson Soljour, misye te anonse yo te jwenn yon seri zosman nan yon teren vid nan zòn Gran Ravin, kote yo te detere yon seri zosman, men yo pa t jwenn cràn moun sa a, ke yo pa t idantifye, yo pa jwenn zo tèt la, men yo te di, enben, li te di, li konfye, dosye sa a te konfye a lapolis syantifik, enben, pou ke yo te al analize ADN sou kesyon zo sa yo, pou yo konnen èske efektivman se te fotojounalis la, Vladjimir Legagneur, se te kò l, zosman kò l ke yo ta retwouve. Ebyen, 2 zan aprè, swa le, dizon 14 mas 2000 ki sot pase a, 2020 ki sot pase a la, men sot fè egzakteman 2 zan depi evenman sa a te pase, ebyen, kounye a 2 zan nou an jiyè, 2 zan anviwon 4 mwa, ebyen poko janm genyen okenn rezilta ki soti sou kesyon, ebyen, disparisyon fotojounalis Vladjimir Legagneur. Kesyon, èske jan otorite lapolis yo anonse l e ke ankèt sou 2 jèn dansè sa yo, li prèske bout, li te prèske bout jedi pase a, èske li prèske bout vre? Konbyen de tan, ebyen, sosyete a e fanmi e 2 jèn dansè yo ap kapab tann pou yo genyen repons sou dosye sa a? Antouka, se a lapolis li menm pou yo leve pye yo pou dosye sa a pa kontinye menm jan avèk lòt yo, anpil lòt ki pa janm bout e ke ankèt la pou l pa kontinye rapousuiv menm jan ak lòt yo e ke ki p ap janm rive nan bout li. Nou espere fwa sa a, ebyen, limyè ap fèt e pi vit posib sou dosye sa a, ebyen, jan pòtpawòl annapre lapolis la te anonse l semèn pase a, mesye enspektè Garry Desrosiers. Lòt enfòmasyon, madam, mesye, ebyen, reyaksyon pa sispann tonbe sou kesyon piblikasyon nouvo kòd penal prezidan Jovenel Moïse pibliye a. Donk, divès sektè nan sosyete a kontinye ap leve vwa yo pou yo kapab kondane kesyon, ebyen, atitid chèf leta a ki li menm, ebyen, di li pran desizyon, yo di li pran desizyon pou kont li, ebyen, pou l pibliye yon nouvo kòd penal ki imoral, san li pa konsilte, dizon yon kòd penal ki vini pou chavire tèt anba sosyete ayisyèn nan, paske li fè pwomosyon nèt ale, ebyen, pou imoralite avèk move mès li kopye nan men yon seri peyi etranje kont tout valè moral, valè bòn mès epi avèk bon abitid sosyete ayisyèn nan genyen. Donk, desizyon egzekitif la ki pibliye nouvo kòd penal sa a, ebyen, avèk yon seri dekrè tèt chaje sou zafè idantifikasyon nasyonal, avèk nimewo idantifikasyon nasyonal inik, ebyen, leve plim sou do legliz katolik atravè konferans evèk yo. Donk, nan yon mesaj Konferans Episkopal Dayiti a li pibliye nan finisman semèn nan, ebyen, li fè konnen, ebyen, dokiman sa yo pa respekte okenn règ etik ni moral nan sosyete a. Konferans evèk yo, ebyen, kwè se fòs enperyalis yo, fòs kolonyalis yo, epi avèk fòs newokolonyalis yo, yo menm ki sèvi avèk prezidan an, ebyen, pou yo fè pase e pou yo enpoze pèp ayisyen an move mès. yo genyen nan kilti lakay yo, alòske pèp ayisyen an li menm li genyen bon jan kilti, bon jan mès lakay li, bon jan abitid lakay li ke l dwe kontinye kenbe pou devlòpman sosyete ayisyèn nan. Donk, evèk yo kwè pèp ayisyen an, enben, ki se yon pèp ki fè anpil listwa, pa genyen okenn leson pou l pran e pou l tire nan men okenn moun, okenn peyi etranje. Konferans evèk yo, enben, kwè prezidan an, enben, pa ta dwe, pa t dwe pran yon seri gwo desizyon konsa san ke yo pa mete pèp ayisyen an okouran, enben, pou li menm pou l bay dizon pa l sou dosye sa a, e ki li menm, enben, konsène avni nasyon an. Prezidan an te dwe konsilte tou, ebyen, ekspè nan domèn lalwa pou yo kapab, pou yo te kapab analize tèks yo e avèk efè negatif yo kapab genyen sou moral sosyete a, daprè evèk yo. Konferans evèk yo di, dekrè sa yo, ebyen, avèk nouvo kòd penal prezidan an pibliye a, ebyen, yo atake tout baz, tout fondman, tout esans, pou yo kraze sosyete a, kraze lafwa pèp ayisyen an avèk diyite l. Donk, li di, ebyen, se pou sa, evèk yo di, yo mande pou prezidan Jovenel Moïse, ebyen, tounen sou desizyon sa a, yo, yon seri desizyon konsa li pran, ebyen, pou yo revoke, pou l revoke nouvo dekrè avèk nouvo kòd penal tèt anba sa yo, ebyen, ki vin kraze sosyete a, an miyèt moso. Donk, e pou fini, evèk yo, yo mande popilasyon ayisyèn nan, ebyen, pou yo leve kanpe, pou yo fè echèk avèk nouvo kòd penal ak dekrè imoral sa yo prezidan Jovenel Moïse pibliye. Se menm deklarasyon yo, menm pozisyon an tou, genyen nan sektè pwotestan an, ebyen, genyen plizyè lidè evanjelik ki li menm, ki yo menm reyaji sou kesyon an tou pou kondane desizyon sa yo. Donk, se ka pastè Jean Max Zamor ki li menm ekri yon lèt tou louvri a prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, nan lèt sa a, li kalifye de abominab desizyon sa a yo prezidan Jovenel Moïse pran pou l pibliye dokiman sa a yo ke l estime ki pa kòrèk, ki pa fè fyète nasyon ayisyèn nan. Donk, li di, ebyen, nan lèt sa a, pastè Jean Max Zamor mande prezidan Jovenel Moïse pou l sispann fè konpwomisyon avèg, ebyen, ki kapab dezimanize l kòm moun. Donk, nou envite w koute pastè Jean Max Zamor nan pozisyon l sou kesyon dekrè prezidan Jovenel Moïse pibliye. Je suis pas un politique. M pa, se pa yon tèks politik, ni ki di pozisyon nou pou ou kont prezidan Jovenel Moïse. Dezyèmman, mwen vle fè klè egalman ke antanke pastè, ce qui caractérise l'église, c'est l'amour envers Dieu, l'amour envers nos prochains. Nou pa gen anyen kont les homosexuels en tant que personne. E sa mwen vle l klè, nou travay avèk yo, se lanmou, se sa nou kwè. Twazyèmman, mwen vle di ke mwen pa yon ekspè an dwa penal. Sa mwen vle l trè klè. Sepandan, mwen li tèks la, tèks ke mwen genyen an, e antanke Ayisyen, sitwayen ayisyen, se yon tèks ki ekri pa yon sitwayen ayisyen ki wè ke nan moman nou ye la a, tou senpleman, on n'avait pas besoin pou nou mete yon lwil sou yon dife deja. Ou konprann? Wi, sa eksprime yon kolè ki montre ke, ebyen, notre, li gen yon motivasyon vrèman sitwayèn. Antanke sitwayen, m panse ke mwen gen dwa pou m adrese m a mon président, le président de la République, qui est le président Jovenel Moïse. C'est son devoir également de nous écouter, d'écouter nos opinions, nos accords et nos désaccords, également puisqu'il est le président de tous les Haïtiens. Également, en tant que pasteur, j'ai des convictions. Mwen panse ke l'éthique chrétienne, li klè ke c'est une abomination pou nou genyen l'homosexualité sur cette terre. E mwen kwè sa, e mwen kwè ke li se yon wont li ye, e Bondye rele l yon abominasyon. Sa nou klè ladan li. E antanke pastè, notre rôle c'est de discerner le bien et le mal et de dénoncer le mal. Egalman, antanke inivèsitè, m panse ke se wòl nou pou nou reflechi e pou nou fè ajite deba a, les pour et les contre, e argumenter kesyon yo, e ale gade nan kilti nou, nou menm. Non sèlman odela de kesyon relijyez, jan m di nan tèks la. Vous savez, en tant que chrétien, Nous avons des convictions. Il y a une grosse différence entre des préférences et des convictions. En tant que chrétiens, nous sommes guidés par nos convictions. Gen de bagay nou kwè ladan yo. E yon konviksyon se yon bagay ou kwè tèlman ladan li, ou prèt pou mouri pou li. E lòske nou menm, nou gide par nos convictions, lorsque la Bible nous dit que quelque chose li contre nature, ebyen nou kwè ladan li. Donk sa se premye bagay la. Men odela de sa, si ou gade sosyoloji ayisyèn nan, notre pays, notre culture, se pa sa ke l reprezante. M pa konn si petèt prezidan Jovenel kapab gen moun k ap tande atravè le peyi pou li, mwen si li genyen li. On ti sondaj kapab montre ke sa se pa akseptab. Mwen nan milye a, mwen se yon pastè, mwen se yon lidè evanjelik, mwen nan milye a, ebyen, il y a une frustration. Moun yo vrèman, yo pa kontan pa rapò avèk sa, paske li pa reprezante valè yo. E antanke pèp, se enpòtan pou nou kenbe idantite nou, kisa k reprezante valè nou. Nou se yon gran pèp. Lòske tout moun, lòske tout mond lan te nan esklavaj, nou te leve kont esklavaj. Oke, sa vle di nou gen idantite nou. Nou pa oblije fè sa tout moun ap fè. Mwen konnen, mwen li, mwen li, li gen plizyè atik. Mwen di atik 248. Tout atik ki ensinye les questions d'orientation sexuelle, 264, eksetera, eksetera. Ces articles-là, particulièrement, ki ensinye ke nou prale vè ce qu'on appelle les orientations, ke moun nan gen dwa chwazi sa li ye. Mwen kwè ke nou gen des hommes et des femmes. Je crois que Dieu a créé un homme, une femme, dès le départ. E mwen kwè ke se pa a nou menm de chwazi. Se nan dat 10 dawout la, ebyen, lekòl avèk inivèsite nan peyi Dayiti ap relouvri. E daprè yon kalandriye ministè edikasyon nasyonal mete deyò, e yon kominike de près, touswit aprè prezidan Jovenel Moïse te fin pibliye yon tweet avan yè swa pou l te anonse legliz, lekòl ak inivèsite yo, legliz yo ap louvri nan dat 12 jiyè, alòske lekòl yo ap louvri nan dat 10 dawout. Donk, se lekòl, daprè ministè edikasyon nasyonal kominike li mete deyò a, se nan dat 10 dawout la, ebyen lekòl yo ak inivèsite yo ap relouvri, e genyen, e se dabò, elèv ki nan klas egzamen ofisyèl yo, filo, antre parantèz NS 4, avèk katriyèm ane fondamantal k ap genyen pou yo reprann chimen lekòl nan dat 10 dawout la. Lòt klas yo, yo menm, y ap genyen pou yo retounen lekòl nan dat 17 dawout k ap vini an. Donk, rantre lekòl sa a, li pa konsène elèv preskolè yo, yo menm, ki ap rete chita lakay yo, daprè kominike ministè edikasyon nasyonal la. Donk, jan ministè a anonse l la, e fò n di w se nan menm kontèks sa a, reouvèti klas sa a, e akoz kriz kowonaviris la, lekòl yo ki te fèmen, ebyen pwofesè yo yo menm, yo te anonse pou jounen lendi a, yon manifestasyon nan Pòtoprens, ebyen pou yo mande otorite nan gouvèneman an, kote lajan yo te di yo t ap bay akonpayman, yo t ap bay pwofesè lekòl prive yo nan kad kriz kowonaviris la, ke jiskaprezan 3 mwa aprè yo pa janm, yon goud pa janm rive nan pòch yo, lajan sa a pa janm debloke nan nivo otorite yo, nan nivo ministè ekonomi ak finans, nan nivo pouvwa a, enben pou yo menm kapab, te kapab rale yon souf ke mizè ap fini ak yo. Eleksyon an Repiblik Dominikèn, ebyen, eleksyon se te ayè dimanch lan, Repiblik Dominikèn fè eleksyon prezidansyèl avèk lejislativ lakay li. Donk, se kandida, se Luis Abinader ki li menm se kandida PRM, Pati Revolisyonè Modèn an Repiblik Dominikèn nan, se misye ki ranpòte eleksyon sa yo a 54,7 pousan entansyon vòt yo, daprè rezilta ofisyèl yo ki soti, rezilta pasyèl ofisyèl yo ki sòti. Donk se González Castillo, li menm ki nan lidè PLD, Pati Liberasyon Dominikèn nan, ki li menm te prensipal konkiran, prensipal vizavi Luis Abinader, ki li menm se lidè PRM, Pati Revolisyonè Modèn an Repiblik Dominikèn. Anviwon 8 milyon elektè te dwe al vote ayè nan kad eleksyon prezidansyèl avèk lejislativ sa yo ki fèt an Repiblik Dominikèn ayè. Donk eleksyon sa yo ki te dwe fèt depi nan mwad me a men ki te oblije repòte akoz kriz kowonaviris la ki li menm t ap brase bil Repiblik Dominikèn. E anvan n rantre nan kesyon kowonaviris la, genyen, nou retounen isit ann Ayiti, genyen yon nouvo konsèy ki eli nan tèt Inivèsite Leta Dayiti a ayè. Donk se pwofesè Fritz Deshommes ki li menm eli kòm rektè pou yon manda 4 lane nan tèt Inivèsite Leta Dayiti a. Genyen pwofesè Jacques Blaise li menm ki monte kòm vis rektè nan tèt IEH la. E an twazyèm pozisyon ou jwenn Jean Poincy ki li menm retounen nan tèt rektora a, nan tèt kòm vis rektè afè akademik nan tèt Inivèsite Leta Dayiti a. Kijan sitiyasyon an ye nan kesyon kowonaviris la ann Ayiti e kèlke peyi atravè lemond? Enben nou genyen Ayiti, li pase a 6333 ka kowonaviris, daprè dènye rapò ministè sante piblik pibliye a. Genyen tou 39 nouvo ka e genyen 113 moun ki mouri antou anba kowonaviris la nan peyi Dayiti. Kantite moun k ap geri yo tou ap ogmante. Kounye a Ayiti a 1549 moun ki geri daprè dènye rapò a. Repiblik Dominikèn, kay vwazen nou kote nou sot pale w te gen eleksyon la. Ebyen genyen 37 425 moun ki genyen kowonaviris la nan san yo ofisyèlman, e genyen 794 ki mouri antou e gen 18 943 ki geri an Repiblik Dominikèn. Peyi Etazini toujou rete peyi ki genyen plis moun ki mouri anba kowonaviris la ak plis moun ki enfekte. Li depase 130 000 moun ki mouri nan peyi Etazini anba maladi kowonaviris la e genyen 296 moun yo anrejistre ki mouri nan 24 è sèlman ayè pandan jounen ayè a. Peyi Brezil vin dezyèm peyi ki plis frape atravè lemond anba maladi kowonaviris la. Li deja depase 64 900 moun ki mouri. Donk, ayè sèlman peyi Brezil anrejistre 602 moun ki mouri pandan 24 è, dènye 24 è yo. Peyi Meksik vini senkyèm peyi ki plis frape anba maladi kowonaviris la dan lemond avèk 30 639 moun ki mouri. Donk ayè peyi Meksik te anrejistre 273 moun ki mouri. Madam, mesye, se la nou kanpe avèk sesyon enfòmasyon sa a. Se te zanmi w, frè w, Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou kase randevou demen, menm lè a, menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.